nan 100% Kilti, ki se yon emisyon ki la li menm pou fòme, enfòme, divèti e osi ki la pou satisfè n. M ap di a tout moun ki renmen mizik, dans, sinema, ki gen renmen tout sa ki gen rapò avèk ar menm, ebyen w ap kapab dekouvri yo nan dan 100% Kilti. E n ap genyen tou de ekspè nan domèn sa yo k ap vin la pou k ap vin ba nou plis esplikasyon de eksperyans yo. Non pa m se Shelo, mwen genyen staff ki reyalize emisyon sa a ki se Attraction Group li menm ki la ansanm avèk mwen. E jodi an tou m ap di ke m pa pou kont mwen, men n ap pran kout poz, n ap tounen tousuit aprè pou m ba nou plis detay. Ret avèk nou, ann pran ti respirasyon, ann pran ti souf. Nou retounen, yon remèsiman spesyal pou ou menm ki te rete tann nou aprè nou te fin pran kout enspirasyon sa, aprè nou te fin pran kout ti poz sa, ebyen n ap di w mèsi. E pou ou menm ki apèn branche, m ap di w byenvini nan 100% Kilti. Se toujou avèk anpil plèzi mwen menm pou m la, lè m santi m an sante, lè m santi m gen enèji, mwen menm avèk staff Attraction Group la li menm pou nou vin pote pi bèl emisyon, pi bon emisyon pou ou chak jou. E w ap kapab gade emisyon sa tou sou TVA chaîne 30 k ap pase chak samdi apati de 5 è nan aswè. Repriz la li menm, li se chak madi a 9 è nan maten. E tou ou kapab ale sou YouTube pou al gade emisyon sa li menm ki se 100% Kilti, w ap jis tape 100% Kilti epi w ap genyen tout emisyon yo devan w, w ap kapab chwazi emisyon w vle gade a. E m ap raple w non pa m se Shelo, mwen genyen staff ki reyalize emisyon sa li menm ki la ansanm avèk mwen ki se Attraction Group, yo menm yo nan domèn odyovizyèl, ou menm ki ta gen yon pwojè ou poko wè ki pwodiksyon pou bay pwojè sa, ebyen ou pa bezwen gen kè sote non, li pa ka lòt ke Attraction Group. Deja ou kapab wè kalite travay yo avèk emisyon sa ki se 100% Kilti, ou deja genyen yon ide de ki travay Attraction Group li menm li kapab ba ou. Jan ke m te anonse nou an, mwen genyen yon moun ki la ansanm avèk mwen ki pral pale nou enpe de sa ki konsène kilti. Men avan menm mwen resevwa l, èske nou, èske genyen nan nou menm la ki konnen kisa ki kilti yon pèp? Ebyen, m ap jis poze nou kesyon an, kisa ki kilti yon pèp? Deja mwen remèsye nou pou repons lan, nou kapab kite l nan yon kòmantè pou mwen kote menm w ap gade emisyon sa, swa sou Facebook oubyen sou YouTube. E ou menm tou ki ta sou ap gade nou sou TVA chaîne 30, ou kapab ale sou Facebook, YouTube ou tape 100% Kilti, konsa w ap kapab kite repons pa w la de sa ki konsène kilti, ki se kesyon an, ki se kisa ki kilti yon pèp. Ebyen, ou pou ou menm ki pa konnen kisa ki kilti yon pèp, m ap di w kilti yon pèp li menm, li se yon ansanm de valè ke yo menm yo genyen nan tradisyon yo, konvansyon yo, pratik, mès, relijyon, mizik, dans, lang yo, ak lòt eleman m kapab di ki fòme pèp la li menm kòmsadwa. Kilti yon pèp li menm, li gen anpil enpòtans oubyen m te kapab di li se yon pati enpòtan pou nasyon an, pou nan idantite nasyon an. M ap reprann l, kilti yon pèp li menm, li se yon pati enpòtan nan idantite pèp la, nasyon an. Kilti a tou, li genyen anpil enpòtans nan lavi sosyal ak kiltirèl pèp la. E li genyen tou yon gwo enpòtans nan devlopman ekonomik yon peyi. Si ke nou kapab wè nan kilti a tou, kilti a li pèmèt nasyon an, m te kapab di konsa, konnen kijan yo pou yo menm, pou yo eksprime yo, pou yo konpòte yo nan lavi yo, kot nan kominote kote ke y ap evolye a. Kilti yon pèp li menm ankò, li se yon fason pou moun yo, pou nasyon an rete an koneksyon avèk istwa yo. Nou kapab wè tout richès. kilti kapab genyen pou yon peyi. Nou kapab wè ki enpòtans kilti a li menm li kapab reprezante pou yon nasyon. Nou kapab pran egzanp tankou kilti pa nou ki se kilti ayisyen an, ki se yon kilti, m kapab di w ki ekstrèmeman rich nan divèsite e tou ki genyen yon istwa ki ase long e ki difisil. A wi! Istwa kilti pa nou ki se kilti ayisyen an, li ekstrèmeman long. E nou konnen kote ke anpil nan esklav yo te soti an Afrik, yo te vin tonbe sou tè sa. Nou kapab di tou kilti nou genyen yon koneksyon avèk Afrik la e avèk Lafrans osi. E kilti pa nou se youn nan kilti nan Karayib la ki pi rich. A wi, kilti pa nou, li ekstrèmeman rich. E Ayiti reprezante avèk kilti l atravè mond lan. E lè w kapab gade ki gwosè enfliyans ke nou genyen nan mond lan, nan zafè, m te kapab di dans, mizik, manje, lang nou, relijyon. Nou genyen yon gwo, gwo, gwo enfliyans nan mond lan. Atravè tout ar sa m sot site la. E nou kapab pran egzanp tankou relijyon an li menm nou konnen ki se vodou a, ki se yon eleman enpòtan anndan kilti nou, nou menm Ayisyen. Malgre ke lè moun yo wè yon vodouyizan, yo gade l tankou yon moun sèlman ki genyen mal la nan li, ki pa vrè ditou. Yon vodouyizan li menm li la, yo la yo menm tou, yo konn swanye moun. Oubyen m te kapab di, yo se de gerisè, oubyen m te kapab di, yo konn pran swen moun. E yo konn fè kèk seremoni tou, wi, pou yo kapab, kèk seremoni relijyez pou yo kapab rete an koneksyon avèk lwa yo, m te kapab di l konsa. E nan relijyon ke nou genyen yo tou, genyen katolik, genyen pwotestan yo, men relijyon pa nou an, se vodou li ye. Lòt eleman enpòtan ki genyen tou anndan kilti nou, ki se lang nou. Lang nan se yon eleman enpòtan anndan kilti ayisyen an pou nou menm pèp ayisyen. Paske akoz de lang nan m kapab di nou, se li menm ki pèmèt nou eksprime nou, ki se kreyòl la. E tou ki genyen yon ti melanj de franse ladan l. Men se youn nan eleman enpòtan ki nan kilti nou e nou reprezante avèk li patou nan mond lan. Gen anpil lòt, anplis de sa m sot di yo la, gen anpil lòt eleman enpòtan tou ki reprezante kilti an. M kapab di tankou manje a, manje kreyòl nou yo, e dans tradisyonèl nou yo, avèk lòt, m te kapab di avèk lòt eleman oubyen avèk lòt eleman istorik ke nou genyen anndan peyi a, ki reprezante nou antanke yon nasyon. Ebyen, pou n kapab di w plis sou sa ki konsène kilti, n ap jis pran yon kout poz, n ap tounen touswit aprè pou nou kapab vini avèk kwonikè sa ke nou genyen sou plato nou an, ki pral pale nou un peu plus de sa ki genyen rapò avèk kilti, de sa ki konsène kilti pa nou an sitou, ki se kilti ayisyen an. Ebyen, ann pran yon ti souf ankò non. N ap respire. Ah, n ap lage l. Ebyen, se moman ou menm pou pran souf pa w la. Ret avèk nou. Nou retounen aprè kout poz sa nou sot pran, aprè ke nou sot pran gwo souf sa, kote ke nou pral pale w un peu plus sou sa ki genyen rapò avèk kilti, ki se kilti pa nou, ki se kilti ayisyen an. Ebyen, jan ke m te anonse nou an, avan poz la, mwen te di nou gen yon moun ki la, ki pral pale nou plis de sa ki genyen rapò avèk kilti. Ebyen, se moman pou nou fè plas ansanm avèk kwonikè sa, m te kapab di, kòmantatè sa, ki se Bruno Billy di Bruno Billy, se di Billy Look. Ebyen, Billy Look, bonswa, byenvini sou plato 100% Kilti. Bonswa Shelo. Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade emisyon sa a. Alò, s on plezi pou mwen aprèmidi a pou m sou plato 100% Kilti. Mwen se Bruno Billy di Billy Look jan ke w sot di a. Mwen se nèg Lagonav, mwen se PDG Billy Live Show, mwen se yon jounalis, mwen se yon prezantatè animatè. Mwen travay pou TVA chèn 30. Mwen ko-anime yon emisyon e inisyatè e show sa ki se Aktyalite HMI, Space FM sou Twitter. Se yon gwo show ki pase e 10 è, 2 zè sou platfòm sa ki se Twitter. Alò, se yon plezi ankò pou m la aprèmidi a. Ebyen, nou kontan wi, Billy. Nou kontan paske nou pral pale de sa ki genyen rapò avèk kilti. Men presizeman, n ap pale de sa ki genyen rapò avèk kilti pa nou, ki se kilti ayisyen an. Èske w kapab di nou, oubyen di moun yo, kisa ou konprann de sa ki genyen nan kilti pa nou, ki se kilti ayisyen an, kote ke nou konnen nou gen yon pakèt gwo eleman anndan kilti sa a. Nou gen koutim nou yo, mès nou yo, pratik, konvansyon, relijyon, konesans, lang, manje, anfèt, si n ap pale de kilti nou, Billy, nou gen twòp bagay pou n di e se bagay ki ka fè gwo deba. Kisa w kapab di nou de sa yo? Bon, lè n ap pale de kilti e pèp ayisyen an, nou ka pale tou de kilti tout pèp ki te kolonize e nou menm Ayisyen. N ap pale de peyi ewopeyen yo, n ap pale de Amerik, n ap pale de Afrik, n ap pale de Panyòl, e n ap pale de Arab, n ap pale de Polòy, sa vle di Polonè yo. Men de pi gwo peyi e ki jwe yon gran wòl, wi, pi gwo wòl nan kilti pa nou an, se Lafrans, jan w sot di talè a, epi Lafrik. Ok, men lè nou wè kilti, nou wè dans, nou wè penti, nou wè literati, e nou wè lang, jan ke w sot di a, nou wè sinema, nou wè medya, nou wè sosyete. Ok, men nan komin, pou m ajoute, sa menm nan lekòl yo pa prèske pale de li, Shelo. Lè nou pran istwa e Bouki ak Malis la, se youn nan pi gwo patrimwàn ke nou genyen, petèt nou pa eksplwate e yo fè nou konprann istwa sa on lòt mannyè. Wi, yo trè mal rakonte nou istwa, se sa k fè ke anpil moun lè y ap pale de Bouki avèk Malis, yo wè se de pèsonaj diferan. Men kit se te Bouki, kit se te Malis, se de moun ki fè pati de sosyete a, ke l te gen lespri, ke l pa gen lespri, se de moun menm jan avèk nou ki se Ayisyen, ke nou menm nou sipoze ankadre yo, nou pa dwe wè yon moun plis pase yon lòt. Yes, e kòrèk. Sa k fè mwen m fè ti, paske n ap pale de kilti, sa k fè m fè ti rapèl la, se paske yo pa prèske pale nou de. Alò, yo pale nou de istwa Bouki ak Malis la, men gen anpil moun la k ap gade, k ap tande nou, ki petèt pa t konnen si sa nan kilti nou oubyen si l se yon patrimwàn nan literati. Kòrèk. E malgre ke esklav yo yo menm, yo te soti ann Afrik, yo te vin lage yo sou tè sa, yo te vini avèk tout konesans yo, tout abitid yo, ki fè jounen jodi a, malgre ke ou gen dwa wè yon moun gen konesans pase yon lòt, nou pa ka di moun sa li menm li pa ayisyen, paske ou gen yon konesans anplis de li menm. Ou pa ka di yon bagay sa. Nou gen yon bagay ki ine, paske nou gen yon kote nou sòti. Wi, nou gen yon kote nou sòti. Nan menm kesyon Bouki ak Malis la, paske nou p ap ret la, men m te vle fè yon ti parantèz pou m di kisa. E li se yon patrimwàn, jan ke m sot di a, men istwa Bouki ak Malis la, m pa menm kwè ou menm tou konn istwa a byen. Bon. Lè m di w m pa konn istwa a byen, sa vle di yo esplike w, yo di w Bouki se yon enbesil, Bouki se yon nèg sòt. Paske defwa konn ap pale, w di, a, sa se yon Bouki. Ebyen, m pa pral di ke se pa konnen m pa konnen non, piske se sa ki yo menm yo ba nou nan liv la. Bouki ak Ti Malis lan. Se li menm tou m konnen, se menm liv sa yo te aprann nou konnen istwa Bouki avèk Malis nan lekòl. Kòrèk, men yo esplike w li. Men se menm istwa sa tou, yo menm yo ban mwen. Vwala, men yo esplike w li Bouki kòm on nèg sòt. Bon, m pa konnen. Kòm on enbesil, kòm on nèg ki pa konn li. M pa konnen pwofesè li menm ki t ap, oubyen m te kapab di ansenyan sa li menm, ki jan ke li menm li te ramne listwa sa ba ou, Bouki avèk Malis, men se finalman, kèlkeswa jan l te esplike w li an, pwen ki pral diferansye de pèsonaj sa yo, se ke Malis li menm se yon pèsonaj entèlijan, e Bouki li menm, li se nèg sòt la. Nèg sòt, vwala! Men li pa t janm sa vre, Shelo. Ok. Kisa l te ye? Bouki se yon nèg ki lwayal, yon nèg ki respekte mo l, ok? Yon nèg si l di wi se wi, e yo ranvèse istwa sa, fè nou konprann Bouki se te yon enbesil. Li pa t janm sa. Se lwayote Bouki, ou konnen tou, otomatikman w saj oubyen ou gon konpòtman ki pwòp ansanm avèk ou menm, yo toujou wè w kòm yon egare. Lè w pa renmen pale, oubyen w bay kou li alèz sa pase. Mesye Billy, sa w di an se egzakteman sa. Alèz. Sa k fè m kapab di sa, se paske nou gen yon ti pwovèb tou ki di, se sòt ki bay, enbesil ki pa pran. Sa vle di, yo pèmèt nou menm ankouraje moun yo rete enbesil. Paske lè w di sòt bay enbesil ki pa pran, yo pèmèt ou, depi w bay yon moun, se kòmsi se sòt ou sòt, se egare ou egare. Lè w lwayal anvè yon moun, se tankou se yon egare ou egare, se tankou e sòt ou sòt, ou pa ta sipoze genyen yon jès konsa anvè yon moun. Anvè yon moun. Alò, e toujou 100% kilti, nou la n ap pale de kilti. Alò, sa ki genyen rapò avèk kilti pa nou, ki se kilti ayisyen an. Fò nou peze sou li. Wi, kilti ayisyen an. Ki se kilti ayisyen an. E non sèlman nan 100% kilti, nou pa pral pale sèlman de sa ki gen rapò avèk kilti pa nou, ki se kilti ayisyen an, men nou pral pale tou de lòt kilti, lòt nasyon, petèt ke telespektatè yo menm, yo pa t konnen, oubyen tou yo pral fè diferans de sa ke nou menm nou genyen nan kilti pa nou, ke lòt nasyon yo menm, yo pa genyen. Yo pa genyen, vwala. Men nan kilti pa nou, fason ke nou manje, fason ke nou abiye, fason ke nou danse, fason ke nou pale, e nan tout kilti sa yo ke n ap pale a, e gon pakèt bagay, m panse ke. Fason ke nou joure tou. Wi, vwala, men tout sa yo, n ap pale de mœurs, n ap pale de. Ayisyen, lè l rive yon kote, toutotan l pa di, m nan manman pa w. Ou poko ayisyen non. Bon, menm lè l pa di l, li gen pou l fè w konsa. Ah, Billy, ou konn sa se nan kilti nou ke l ye. Toutotan ke ayisyen an li menm l ap pale avè w, li poko di, machè, tèl bagay pou ou, monchè, m pa bezwen fin di rès la non, nou gentan konprann ou menm ki ayisyen w ap konprann. E ou menm tou ki pa t ayisyen, ou ka al chache konnen tou wi. Lè ayisyen an fache, kijan l reyaji. Kòrèk. Men lè nou pale de kilti tou, e kilti se fòs on nasyon. Wi, se sa. Se kilti a ki fè ou s on nasyon tout bon. Li reprezante. Li reprezante nou tout kote n pase. Ok? E lè nou pran soup, soup la s on fenomèn li ye. Wi, soup joumou. Sa vle di s on patrimwàn ke l ye pou nou. E sa k fè la nan dènyeman nan UNESCO, nou sot pran pri sa ke nou sot pran. Ladan, se soup la ki t al reprezante nou nan UNESCO. Se pa dans. Soup la li genyen yon rapò, m te kapab di pla tradisyonèl sa Billy, li genyen yon rapò ansanm avèk endepandans nou. Endepandans. Ou pa pase kay yon Ayisyen ki respekte tèt li non Billy. Premye janvye pou pa wè. Pou pa wè l fè soup. Li fè soup lakay li. Kòrèk. Premye menm ke l pa fè l premye janvye men 2 janvye l ap fè l. Soup la vle di kisa? Wi, li bwè soup joumou. Ya, soup la vle di kisa? Ou te fin goumen, ou gen batay la, kounye a w chita, w ap. Nou pral reprann fòs nou. Kòrèk, nou pral reprann fòs nou. E, men, jodi a la, nou gen yon pwoblèm sosyetal, ou ka konstate sa, nou gen yon leta tou ki depafini, menm o nivo lekòl yo, yo pa aprann timoun yo kisa ki kilti a. Kòman pou yo konpòte yo, kòman pou yo pale. E talè tou ou sot di yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan, lè w pale de lang. Sa vle di anpil Ayisyen gen pwoblèm pou yo eksprime yo. Eksprime yo an kreyòl? Non, e pa gen pwoblèm pou yo eksprime yo an kreyòl. Paske menm biwo leta yo pa jwenn anyen prèske ki ekri an kreyòl. Lè w al nan bank yo, lè w al lekòl, lè w al nan biwo leta yo, tout bagay ki ekri se an franse. Sa vle di sa se yon pwoblèm li ye. Wi, men nou p ap inyore l non, paske nou genyen yon melanj de kilti afriken an oubyen nou genyen tou yon melanj de lang franse a avèk lang pa nou ki se kreyòl. Men Billy, li grav lè yon Ayisyen pa vle idantifye l antanke yon Ayisyen. Ou gen dwa wè ke Ayisyen ap pale avèk yon lòt nasyon lè l rive nan yon lòt peyi etranje, li gen dwa pè di l se Ayisyen. Se yon bagay ki grav lè yon pèp ap kache idantite l. E sa tou li menm, pa bliye kilti yon nasyon, se idantite, se pèmèt nasyon an li menm li idantifye l, li kapab nan lang li, nan fason l manje, nan fason li abiye, tout sa yo se de bagay ki reprezante yon pèp. Kòrèk, ou trè kòrèk. Men, se sa k fè m di w se yon pwoblèm sosyetal. Sa vle di, jodi a la, de sosyete sa ke n ap pale a, e n ap pale de kilti, se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou yon peyi oubyen pou yon pèp. E jodi a la, wi, pou yon nasyon, e jodi a la, nou te ka di nou gen yon pèp ki akiltire. Yo vle detache nou. Detache nou de reyalite nou. Sa vle di, nou pa gen pwoblèm avèk evolisyon. Fò n di sa tou. Sa vle di nou te konn pile pitimi an oubyen nou te konn pile pwa a. Jodi a la nou ka jwenn yon blennde. Nou pa gen pwoblèm avèk evolisyon. Men nou pa ka bliye tou kòman nou te konn mache. Nou pa ka bliye tou kòman nou te konn manje. Nou pa ka bliye tou fason ke nou abiye. Ok? Nou pa ka bliye tou fason ke nou eksprime nou. Men Billy, san ke moun sa yo yo menm k ap inyore richès sa nou genyen ki se kilti pa nou. Yo pa konnen lè ke yon lòt nasyon li menm, petèt ki te kapab bay yon ti idantite tanporè, ki te kapab, yo te kapab jwenn yon rezidans, oubyen te kapab yo jwenn yo natiralize nan yon lòt peyi, lòt nasyon sa li menm, lè l wè w, li konnen w pa vrèman nasyon pa l la. Lè yon Ameriken wè w, li pa, li konnen w pa yon vrè Ameriken. Mwen menm e. Sa vle di, detache w avèk istwa w, Se yon bagay ki ekstrèmeman grav. Gravman grav. M pa di ke se kreyòl la pou pale tout kote w pase non. Men w pa bezwen pè pou di w se Ayisyen oubyen manman w ak papa w se Ayisyen. Lòt bagay ke w ap di, ou sot ap di la, e pou mwen menm nou pa gen anbasadè. Lè m di anbasadè a, non sèlman Leta pa jwe wòl li antanke medyatè, nou genyen dè atis tou ki pa abiye, ki pa manje fason ke nou manje, ki pa mete rad ke nou menm nou genyen, ki pa mete tenis, alò sa ke nou pwodui lakay nou, yo pa mete yo an valè, ou ka wè kò, ou ka wè fason ke atis nou yo abiye, ou ka wè e kisa atis nou yo ap vann. Tout sa yo tou, menm si l pa fèt lekòl, men nou te ka gen dè anbasadè ki te ka ede nasyon an, ede sosyete a konprann e mete valè sou sa yo rele kilti a. E jodi a tou, li ka klè, n ap pale de dans, n ap pale de kilti, n ap pale de fason ke nou manje, n ap pale de yon pakèt lòt bagay. E fason ke nou pale. E jodi a la tou, ou ka wè l, yo plis vann nou mizik la antanke, kòm se sèl li menm nou genyen. Men se nou menm wi ki plis vann mizik la. Paske nou gen yon pakèt bagay ki rich, imajine w, nou genyen manje an. Nou gen manje, nou gen dans. Se de bagay ki kapab pote anpil nan richès peyi a, oubyen anpil nan ekonomik peyi a. Nou genyen tou dans tradisyonèl nou yo. Se de bagay ke nou te kapab mete an valè pou nou te kapab pote anpil nan richès peyi a, men kilti an li menm, mizik lan, se li menm nou deside nou vann plis. M pa konnen si se paske nou jwenn plis amizman ladan l, moun yo divèti yo plis ladan l, men nou vann li, men nan mizik la tou, Billy, n ap di moun yo, nou gen anpil rit, oubyen nou te ka, wi, nou gen anpil rit. Nou gen rara, konpa, konpa, fòlklò, rasin nan, twoubadou, rabòday menm se pa pale Billy. Ou pa pral nan yon pwogram, yon DJ la. Pandan w pale de rabòday la, n ap salye King rabòday la, ki se Fresh la. Fresh la. Se sa. Nou pa pale, ou pa pral nan yon pwogram rabòday la pou w parèt, pou w pa wè ke DJ yo menm, yo pa lage rabòday non. Kit li te DJ entèl oubyen DJ Tony Mix, Val Mix, B Mix, oubyen lòt DJ ankò, depi yo parèt nan pwogram, y ap prale, y ap mete rabòday atè e ou wè tout ti medam nou yo oubyen tout timoun 2000 yo, jan yo di an, y ap danse rabòday. Y ap mete plezi. Tout pwoblèm nan, se Leta. Paske lè rabòday vini, ou wè m di m salye Fresh la, e gen anpil moun ki pa t konprann e yo te banalize rabòday. Poutan se yon bèl, Vwala. Rit mizikal li ye, se trè bèl. Men jodi a la ou ka wè ki ravaj Rabòday ap fè. Men se pawòl yo wi, se jan moun yo entèprete Rabòday la wi, ki tout pwoblèm nan. Enben se sa, se sa k fè m pale tou de pwoblèm Leta. Se mesaj y ap fè pase anndan Rabòday la, anndan rit sa, ki tout pwoblèm nan. Men lè w mete yon mizik Rabòday atè Billy, mwen m p ap ba w manti, mwen m danse rabòday. Alèz, mwen menm tou, m danse anpil rabòday. M danse anpil rabòday. A wi, men lè nèg, oubyen m te ka di gwoup sa ki rele Team Madada li menm, nèg sa yo ap mete animasyon. A, se pa pale. M ap sonje kote ke mwen menm m t ale nan yon pwogram, nèg sa yo menm y ap pèfòme, se anpil plezi, anpil anbyans. Anpil chalè. Wi, bon, nèg yo fè anpil bagay. Mwen menm, m panse ke sa ki enpòtan nan kesyon kilti a, Shelo, e se sa ki enpòtan yo pou n mete an valè. Sa vle di, lè m di mete an valè, se ekspoze sa ke nou genyen yo. Ekspoze sa ke nou genyen. E si n ap ekspoze dans lan antanke sa ke nou genyen lakay nou kòm valè e mizik la an jeneral. E jan ke fò n pa bliye di moun yo tou, nan mizik la se li menm nou vann plis nan mond lan. Wi, nou vann mizik. Ki reprezante, m te kapab di ki reprezante Ayiti, Ayiti plis nan, paske tout nasyon tande, tande mizik konpa, yo tande mizik rasin, yo tande rabòday, yo tande twoubadou. E yo tande rara, e rara, se dat rara ki pral rive la, nou pa bliye nou nan mwa mas. Wi, mwa mas. Se rara ki pral rive. Nou pral Leyogàn. Ah, nou pral Leyogàn. E depi tande dat rara rive, Billy, tout moun Leyogàn se leve danse. Bon, nou pa Tout moun ap mache dèyè. Ou konn danse rara? Ah, pa danse rara. M sonje danse m te danse rara. M te kòmanse aprann jwe jon. Ah, vrèman, se wi, m te kòmanse aprann jwe jon. Se youn nan bèl bagay ki kapab akonpanye rara pou divèti moun yo plis, paske lè ou gon majò jon devan rara, ou gon rèn devan rara, lè moun sa yo rive, yo gon fason yo fè l. Y ap pase devan lakay ou. Bèl feeling. Oh! Bèl sansasyon. Yo fè resèt, ou pa ka pa fè resèt pou yo. Wi, yo jwe pou ou, yo mete animasyon, ou pa ka pa fè resèt pou yo. Fòk ou ankouraje moun sa yo pandan ke yo fin danse pou ou, epi tou ou menm, ou ba yo fè yon ti jès ansanm avèk yo. E rara tou, e pa sèlman Leyogàn, nou jwenn li nan kanaval, nou jwenn bann a pye, de bann rara a pye nan kanaval. Alèz, menm o nivo lè gen kanaval tou, kanaval la se youn nan pi gwo festivite ke nou genyen anndan peyi a, ke nou genyen. Men anndan kanaval yo tou, ou p ap pa jwenn yon ti twonbòn. Kòmsi fòk, se yon melanj li ye, paske ou menm ki vin nan kanaval la, ou vin enjoy, ou vin hang out, sa vle di, yo tou melanje tout bagay ke ou konnen. Ou jwenn ti rabòday la, ou jwenn ti twonbòn la, vin ap pale de rara, sa vle di, ou enjoy ou ase nan kanaval. Billy Look, m regrèt ke ane sa, moun yo, yo te bay dat kanaval la yon ti jan twò pre, paske mwen menm pa t gentan jwenn kijan pou m te kapab al pote, e al relax mwen ansanm avèk DJ yo sou pakou kanaval la. DJ yo, lè yo nan pakou kanaval la, yo jwe rabòday anpil. Nou t ap pale de rara, men sa ke m te viv yon evenman nan kanaval, kote ke te genyen gwoup Rasin yo, yo menm lè yo nan kanaval, yo pote anpil animasyon. Yo pote anpil animasyon, paske kisa l ye? Sa m pral di a la, l ap fè w plezi. Otomatikman, ou tande tanbou a fè pidip, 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 gon vibrasyon, gon enèji ki detache. E sa, antanke pèp, antanke nasyon, sa ki ine lakay nou, depi tanbou a bat, Se leve danse. Se leve danse. Sa vle di kè w bat. A wi. San w mache. E nou pa bliye tou nan gwoup Rasin yo, nou toujou jwenn yon pakèt gwoup Rasin ki toujou patisipe nan kanaval. Nou genyen tankou Boukman Eksperyans. Nou gen Ram. Nou genyen Ram, nou genyen Ti Pay ki se rèv la. Nou genyen. Raram, Raram son bann a pye. Se youn nan pi gwo bann a pye ki genyen. Bann a pye, wi. Men m sonje pandan w di Raram nan tou, Raram li menm m sonje se te premye gwoup rara oubyen se te premye bann rara ki te jwenn cha nan kanaval. Wi, wi, premye bann a pye alò. Wi. Premye bann a pye. Gen Ram, gen Koudjay, genyen Kanpèch, gen yon pakèt gwoup rasin ki toujou pote animasyon. Men, m te viv yon evenman nan kanaval avèk gwoup sa ki rele Boukman Eksperyans, se yon gwoup ke m renmen, yon gwoup rasin ke m renmen. M sonje ke an 2015, yo te soti. Souvan e sou cha sa m toujou ye. Ah wi, an 2015 yo te soti yon mereng ki titre Pèpèyè. Ah m p ap ba w manti. Alasi, alasi, nou pran konsyans o. Gad jan w ap kraze kay la. Ou dòmi, ou manje, ou bwè dlo, epi w ap kraze kay la. Mezanmi, se te, mwen menm m pa ka konprann kòman gwoup sa yo yo menm, y ap pote animasyon konsa. Sa a tou nan kilti nou, wi. Y ap voye kilti nou monte. E non sèlman y ap voye kilti nou monte, se pa sèlman lokal, Billy Look. Yo voye kilti nou monte nan entènasyonal paske gwoup rasin sa yo, se de gwoup ki vrèman selèb e ki jwe toupatou nan mond lan. Wi. Kisa w konnen m di w ki nan kilti nou an tou? Sa l eksprime nan mizik la. Wi, se sa. Ou nan anndan kay la, w ap dòmi nan kay la, Wi. w ap manje anndan kay la, e w ap kraze l. Sa nan kilti nou. Sa nan kilti nou. Si n ap pale de kilti, fòk nou pale de sa. Wi, se fòk nou pale de sa. Pa bliye Billy Look, nou toujou ap pale nan sa ki konsène mizik. Nou pa ka pa pale de sa ki genyen nan kilti nou, oubyen sa ki genyen anndan mizik la san ke nou pa pale de konpa. Nou pa pale de konpa ki se youn nan estil ke Ayisyen renmen anpil. E nou gen yon pakèt djaz ki reprezante estil sa oubyen rit sa anndan kilti ayisyen an. Nou genyen de gwoup tankou Djakout Number One, nou genyen Ekip, Klass, Enposib. Bon, ou rale sa ki pi resan yo la, men nou te ka prale nou ale nan Tabou Combo. Wi, tout sa. E nou prale nan Shle Shle, nou prale nan Magnum Band. Tropicana. E Tropicana, djaz Septentrional. E se de djaz ki jwe anpil kote e ki renome e ki fè yo konnen nou anpil. Paske gon pakèt sal mitik, sitou Lafrans, oubyen gwo sal kote yo fè spektak yo. Nou toujou gen de gwoup ki reprezante nou e nan sal sa yo. Vle di kisa pou nou? Se ekspoze kilti sa ke nou genyen kòm potansyalite. Wi, wi, se sa. Ok, e toutotan ke n ap ekspoze sa ke nou genyen kòm potansyalite lakay nou, se toutotan tou y ap rekonèt nou e pale de nou plis nan tout mond lan. Nan nivo sa. M santi ke gen yon travay ki pa fèt. Lè m di gen yon travay ki pa fèt, e yo pa ekspoze kòmsi sa ke nou genyen kòm potansyalite, kòm valè. Ok, yo pa vann sa ke nou genyen kòm potansyalite lakay nou, kòm valè lakay nou, e jan yo ta sipoze vann li an. Jan yo ta sipoze vann li. M pa konn si w konprann. Sa vle di tou, pou jwenn plis moun ap egzèse nan domèn sa yo, oubyen ap kreye nan domèn sa yo, fòk moun sa yo menm yo kapab akonpanye. Fòk yo jwenn soutyen. Fòk yo kapab jwenn soutyen. Fòk yo jwenn soutyen. Sa vle di. Gouvèneman, ni ministè kilti. Kòrèk. E jodi a la, pi gwo pwoblèm ke nou gen n ap pale de mizik. Nou pa gen yon mize non. Sa vle di la, ou menm ki pa t konn Ti Manno, ou pa gen yon kote ou prale pou jwenn foto Ti Manno non. M just pran Ti Manno sèlman. Gon pakèt lòt atis nou konnen de non ki pase. Roger Cola, jodi a la ou konnen l mouri, se te yon gwo atis. Men pa gen kote ou prale pou wè foto l. Ebyen wi, se non sèlman. Nou pa gon mize. Wi, se sa, se sa menm. Non sèlman moun yo, moun yo pa vrèman, pa gen de moun ki la. K ap panse, yeah. K ap aprann moun, kòmsi timoun ki te vin grandi jodi an, avèk de moun ki te la deja, ki te pote anpil anndan kilti nou, pa gen moun ki la tou pou ta fè istwa pou ap pale de moun sa yo, pou moun sa yo kapab, menm ke yo mouri, men y ap toujou rete an vi. Se sa k fè m pale de mize a. Yeah. Sa vle di ou te ka toujou antre nan yon mize e ki fèt menm pou endistri a, mizisyen ki te pase deja yo, sa ki pa la a, ok, ou jwenn yo, sa ke yo fè, lè w rive nan mize a, la a ou di gade Ti Manno ke m pa t gentan konnen, ou jwenn yon seri de bagay, yon seri de detay de Ti Manno. E jodi a la, e wi n ka toujou pale de pèp, nou ka toujou pale de nasyon, nou ka toujou pale de kilti, men e nou nan yon dimansyon ki vrèman elve. E nou nan moman ki pi difisil yo. Non sèlman nou gen yon leta ki p ap regle anyen, epi nou genyen tou yon nasyon ki, kòman m te ka di sa, ki akiltire. Non, nasyon an menm, li vle oubyen li kite, li pa fon efò pou l te, pou l te kapab wè kijan ke yo menm yo te kapab pa kite tout richès sa yo, tout bagay sa yo nou gen anndan kilti nou disparèt. Billy, si n ap pran pou nou pale de sa ki genyen. Anpil bagay. Anndan kilti ayisyèn nan, nou p ap fin pale e se de bagay ki kapab fè gwo, gwo, gwo deba. Ebyen mezanmi, jan ke nou di w lan, se de bagay ki enpòtan anndan kilti a pou kèlkeswa nasyon an, pou w kapab toujou kenbe kilti w, paske se kilti a ki pèmèt ou rete vivan, se li menm ki pèmèt ou kapab, tout kèlkeswa kote w parèt la, ki kapab diferansye w oubyen idantifye w. Kòrèk. Se paske kilti se idantite w. Wi, se sa. Ebyen, Billy, se nan moman nou, ou konnen tout bagay ki kòmanse, gen yon moman pou li pran fen wi la. Bon, e mèsi Shelo, m panse se pa yon dènye fwa. Wi, n ap nan lòt emisyon ke n ap genyen, nou pral pale plis toujou de sa ki genyen rapò avèk kilti nou e n ap detaye bay moun yo pou yo kapab aprann plis de kilti nou paske sa ke nou menm n ap di ke moun yo ap, yo pa kenbe, yo pa, oubyen y ap detache l de yo a, fòk nou la pou nou ka detanzantan pou n ap keng keng li nan zòrèy li yo, pou yo ka konnen wout sa w ap pran, men vrè chimen yo an ki se chimen kilti a, se bagay sa yo pou nou mete an valè antanke pèp, antanke nasyon wi. Mèsi ankò Shelo, mèsi avèk tout moun ki t ap tande nou, gade nou. Se yon plezi pou mwen menm Bruno Billy, Billy Look te sou plato 100 pou 100 kilti. Ankò mèsi, mèsi, mèsi Shelo. Mèsi Billy. Ebyen, chè telespektatè, n ap di w mèsi. Nou konnen tout sa ki kòmanse, li genyen yon fen. Ebyen, pa bliye emisyon sa li menm, li se 100 pou 100 kilti, li pase chak samdi a 5 è 30 sou TVA chèn 30 e osi repriz la se chak madi wi a 9 è nan maten. E tou, w ap kapab gade l sou platfòm tankou YouTube avèk Facebook, n ap jis ale nou tape Attraction Group e konsa ke n ap kapab wè tout emisyon pa nou yo. Ebyen, n ap di ak ou menm sponsor ki ta renmen voye kilti w monte, ki ta renmen ankouraje emisyon sa oubyen ki konnen enpòtans kilti a pou yon pèp, ebyen se moman pou kapab kontakte nou, n ap tou kapab toujou ale sou YouTube oubyen Pardon, ou kapab toujou ale sou Instagram ou jis ekri Attraction Group konsa w ap antre an kontak dirèk ansanm avèk nou, konsa ke nou menm n ap kapab diskite plis de èd oubyen sipò ke ou menm ou vle bay emisyon sa ki se 100 pou 100 kilti. Ebyen n ap remèsye TVA, n ap remèsye Attraction Group yo menm ki se yon pwodiksyon ki nan domèn odyovizyèl ou menm ki ta gen yon bèl pwojè ou pa vle ke al bay gaspiye pwojè w sa, ebyen ou kapab kontakte Attraction Group pou kapab fè pwojè w la pase e m kwè e m konnen ke w ap satisfè. Ebyen m di nou mèsi tout moun, babay a la pwochèn, non pa m se Shelo, babay! 100 pou 100 kilti, 100 pou 100 kilti, 100 pou 100 kilti!